Bon, nou salye tout moun depi tande vwa sa ou konnen se Robinson Trading ki rantre lakay ou. Jodi a nou chwazi pase avèk yon ti videyo jis pou nou eseye analize yon sitiyasyon espesyalman sou kesyon vòl ki petèt p ap fèt an Ayiti pou jiska fen ane a. Sa vle di li rete ankò yon fwa yon previzyon, jan nou toujou di ceteris paribus. Pa kont, kwak ke vòl yo ap egzèse, men pou Ayiti, jiska dat sitiyasyon an rete en pti pe pandant, piske poko vrèman gen anyen ki deside sou ka Ayiti an. Men avan menm ke nou devlope kontni an, nou prevwa ankò yon fwa koube nou byen ba pou nou remèsye tout sipòtè nou yo, abòne nou yo, ki toujou fè efò pou rann ke nou menm nou kontinye travay pou yo, ki rann ke nou menm nou kontinye fè de video pou yo, pou kontinye enfòme yo. Ebyen jodi an mezanmi nou pa konnen èske Copa Airlines ap tounen Ayiti pou moman yo la. Sa vle di anpil kesyon ap poze èske Copa ap reprann vòl Ayiti ou non. Jiska dat, gen ansanm de liy ayeryèn ki gen de previzyon de vòl pou Ayiti. Ebyen se nan kontèks sa jodi a nou chwazi pote videyo sa pou ou. Ok. Ou menm ki gentan se yon abòne mwen remèsye w, ou menm ki poko abòne tou pa bliye pou ta fè sa paske sa ap ede nou anpil. Chak fwa w abòne avè nou se yon sipò ekstraòdinè, petèt ou gendwa pa menm rann kont kijan sa itil nou. E se si ou menm ki ban nou yon ti like ki ede nou pataje videyo nou remèsye w anpil. Jan n di an, n ap kòmanse avèk kontni an. E avan menm ke nou kòmanse avèk kontni an, nou pral eseye wè kòmsi kòman n ka konfime de done de Copa Airlines pou yon ti tan. Ok? Bon. Bon, malerezman mezanmi, petèt li en ti pe trist, lè nou rantre sou sistèm Copa Airlines an pou nou gade destinasyon ke li menm li dispoze yo. Nou te oblije al fè yon koudèy ankò paske lè w gen yon sistèm oubyen w gen yon site, enfòmasyon kapab chanje a tou moman. Sa te fè ke nou te oblije fè yon koudèy ankò sou sistèm Copa Airlines lan pou nou ta chèche, pou nou ta eseye foure je n pou nou wè èske se vre ke Copa Airlines prevwa p ap gen vòl pou Ayiti pou fen ane a. Sa vle di, se yon sispens, petèt nou menm nou ta renmen ke li leve, nou ta renmen vòl yo kòmanse opere. Pwobableman gen yon ansanm de vòl ke nou te prevwa opere apati de novanm. E tou, nou pral ba w enpak negatif ki genyen sou dosye sa a, e tou, kòmsi orijin paralizasyon sa a ke Copa Airlines se fè sou kesyon Ayiti an. Pa bliye, an Repiblik Dominikèn gen vòl. Sof ke gen de kondisyon, pa kont, an Repiblik Dominikèn gen vòl. Poutan Ayiti pa gen vòl. Petèt ou gen dwa santi ke ou en ti pe fristre, oubyen ou en ti pe trist tou, men malerezman enfòmasyon se sa li ye. Jiska dat, Ayiti pa fè pati peyi ke Copa Airlines ap opere vòl yo. Sètadi, nou pa konnen, demen si Dye ve, desizyon an gen dwa chanje. Apre demen, desizyon an gen dwa chanje. Paske, pa bliye mezanmi, aspè vòl ayeryèn son, m te ka di se yon espas ki vrèman diplomatik tou. Pa bliye, fòk ou gen de dirijan, oubyen m te ka di de reprezantan ayewopòsyè ki kapab fè negosyasyon sa yo, jis, paske, ki sa k pase? Gen yon ansanm de moun ki gen tikè nan men yo, sèt, gen yon ansanm de moun ki gentan gen tikè nan men l. Sof ke li poko kapab vwayaje, vi avèk pandemi an. Pa kont, Copa Airlines sanse ap opere vòl yo pakèt lòt kote, men tikè sa yo ki te fèt nan Copa Airlines, ok, oubyen avèk yon konpayi ki travay de konsè avèk Copa Airlines, tikè sa yo rete jiska dat moun yo pa use yo, yo pa vwayaje sou yo. E imajine n, Copa Airlines bay yon pakèt fo dat ke l ap opere vòl li, youn pa kenbe. Kounye a la li just pa bay dat, li di men kote l ap opere vòl. Kounye a kisa nou menm ke n dwe wè etanke Ayisyen, kisa ke n dwe analize? So, like, nou dwe analize kisa? Men menm pèsonèlman nan pwendvi pa m, sa m vle analize sou kesyon Copa a, nan jan kòmsi Copa sanse chwazi fè bagay yo, pou mwen menm, m just pran l nan yon aspè de mank de respè. Paske, an kwa ki lan swa, se vre gen pandemi, gen yon ansanm de bagay, men omwen Copa te dwe gen yon lèt d'excuse anvè kliyantèl ayisyèn nan. Paske, pa bliye, se vre ke nou pa yon peyi ki rich, men nou vwayaje anpil. Nou vwayaje anpil. Sa vle di ke kèlkeswa peyi konnen ke Ayisyen vwayaje anpil. E se si nou vwayaje anpil, majorite tikè nou yo fèt nan Copa Airlines. Kidonk, si Copa p ap opere vòl, omwen gen yon rezon, gen yon jistifikasyon pou l bay. Si l pa bay okenn jistifikasyon e kenn moun pa janm di l anyen, ou ka wè tou, tout tan yo pase epi tout lajan tikè pèdi. Sa son sipozisyon, men se pa sa k ta dwe rive. E se pa sa tou ke n prevwa k ap rive. Ok? Bon, kounye a, ann gade enpak ki fè Copa Airlines pa vle opere vòl pou Ayiti a. E sa m pral di la, 99 pousan ajans de vwayaj konnen l, enkli mwen menm. E tout moun ki Brezil ki vini ilegal oubyen ki vini san viza konnen l, sa m ap di an. Espesyalman moun ki pase Georgetown yo, yo konnen klèman sa m ap di la a. Kisa l ye? Se ke majorite moun ki vwayaje nan Copa Airlines espesyal, kisa yo fè? Yo fè 2 tikè. Yo fè yon tikè ale retou. Men, kisa k rive? Lè moun nan fè tikè ale retou a, li fè tikè ale retou a, li pa fè l, li fè, li just fè ale a, ki se yon bon biyè, men li pa fè retou a vrèman. Li pa fè l nan sèl tikè. Sa vle di li achte ale a, men l ap fè retou a. Imedyatman vòl la prèske rive, li fè retou la. E kounye a, kisa k pase? On grenn ajans sèlman ka gen 60 moun k ap vwayaje. Nan 60 moun, dèfwa Copa tou dekole yon liy ayeryèn pou 60 ayisyen sa a. Kounye a, kisa k pase? Imajine yon liy ayeryèn ki vann 60 tikè, ann pran 60 tikè a anviwon a 500 dola ameriken pou nou wè konbyen kòb li bay. 60 tikè bay, t ap bay anviwon 60 tikè a 500 dola ameriken, prè de yon, prè de 30, non, li pa tout kòb sa, m gade m wè l ap bay 60 tikè a, si l ta 1000, li t ap bay 60 mil, ok, anviwon 30 mil dola, yeah, 30 mil dola ameriken. Imajine w gon flòt ayeryèn ki debake, oubyen ki sanse debloke anviwon 60, 30 mil dola ameriken pou yon vwayaj. Epi lè l rive nan èpòt la, avyon an prale vit. Ou konn sa sa vle di? M pral di w. Chak fwa nèg lan fè tikè a kòm retou, kòm ale, oubyen ale retou jan n te ka di sa, nèg lan li menm kisa l fè? Avan menm ke moun nan vwayaje, avan menm ke moun nan vwayaje, li cancel tikè yo. So, ou ka toujou cancel li wi. Pa kont, ou gon tan pou cancel li. Ou gon tan pou cancel li, oubyen gen nèg ki pa menm cancel yo menm. Yo just fè tikè a, yo konnen yo pa prale, kisa k pase? Konpa gen yon price lock. Price lock, se on pri ou jwenn sou sistèm lan, ou fè tikè a ladan l, men w pa konfime l. Ok? Ou pa konfime tikè a. Imajine ou te gen dwa Ayiti ou rele m pou m fè yon tikè pou ou, m di w ok, m ap fè tikè a pou ou, tikè a ap koute tèl lajan, tèl lajan. Men si lajan pa w la poko nan men m, mwen p ap konfime tikè a. Si m konfime l, kanmenm, si kounye a m pral cancel li, m gon ti kòb m ap peye. E kòb sa m ap peye a, e kòb mwen l ye. Paske kliyan li menm li gen dwa gen kèlkeswa enprevi oubyen li gen dwa di l p ap pati ankò. Sèt. Ebyen, kòm an jeneral tikè sa yo cancel e yo pa avize liy ayeryèn nan a tan, ebyen liy ayeryèn nan li menm li sibi yon ansanm de prejwis. Sa n rele prejwis la mezanmi, li sibi yon ansanm de, kòman n te ka di sa? Préjis, se kòmsi m ta di w yon ansanm de cassure économique. Sètadi, yon ansanm de pèt ke konpayi a fè spesyalman nan tip de vòl sa yo. Kounye a, ann fè yon ti kalkil. Konbyen Ayisyen ki fè pakou sa a, spesyalman pase pa Georgetown pou rantre, pase pa Georgetown pou rantre Brezil? Konbyen Ayisyen ki fè pakou sa a e ki te gen vòl dirèk, vòl ale retou nan men yo ki pa tounen? Sa se premye faktè. Kounye a, si vòl la te ale retou, ou soti avè l depi ale retou depi Ayiti, ou gon bagay. Si w pa pati ankò, ou ka cancel li. Ou cancel li a tan, konpayi ap konnen moun sa p ap pati ankò. L ap rantre sou sistèm li, l ap konnen moun sa p ap pati ankò. Men lè w pa cancel li, ou kite 24 è rive, tout bagay gentan planifye, lè yo rive nan èpòt la, yo pa jwenn okenn Ayisyen, sa se pa serye sa. Malerezman, se pa serye li. Pwoblèm lan, kisa k pase? Anpil nèg ap fè biznis lan, anpil nèg nan domèn nan. Pa kont, nèg yo, yo menm, paske biznis dabò, se vre w ap fè lajan, men gon responsabilite moral ke w dwe pran. Premye faktè, lè konpayi a ba w yon login, pa egzanp, mwen menm m gen dwa rantre sou sistèm konpayi la, la m fè yon ansanm de bagay. Men, kounye a, lè konpayi a ban m login nan, avan menm konpayi a ban m login nan, gen yon ansanm de kesyon l mande m, gen yon ansanm de kritè ke l ban mwen pou m respekte. Men mwen menm tou, kritè sa yo m pa ka voye yo jete tou, right? M pa ka voye yo jete, e se sitou, m pa ka fè kòmsi m bliye yo nan pe de tan. Se sa k fè men menm m jije ke li ap vrèman nesesè ke nou chanje, m te ka di estrateji sa a oubyen modèl sa a, ke nou jere kesyon vòl yo espesyalman, ki vrèman se yon sitiyasyon ki vrèman fè lòt Ayisyen parèy nou soufri. Pa egzanp, aktyèlman la, anpil moun ta renmen pati, anpil moun ta renmen rantre Brezil, rantre Guyana. Se vre Guyana, tout bagay poko finalize, men pa gen okenn previzyon ki lè ke w pa pral pati. E se si gen yon pakèt moun ki gen tikè nan men yo. Sa vle di, men mesye, m gon konsèy ke m dwe ba nou. Si e sèlman si ke n ap fè konpayi, tikè a nan konpayi ale retou, ki konfime lè de, belez. E lè moun nan p ap tounen an, fò w cancel la tikè a omwen 72 èdtan davans. Poukisa? Davantaj, ke w pa konn ouvri le checking ni apati de 48 èdtan. Imajine w ap pati, 48 èdtan checking ou gentan ouvri. Si checking ou ouvri, konpayi a ouvri checking pou ou, se ke konpayi a konfime w ap pati. Piske w pa gen anyen k di l ke w p ap pati. Epi se lè l rive nan èpòt la w pa pati. Ou vin bay yon no show. No show, se yon defisi li ye pou konpayi a. Se yon defisi li ye pou konpayi a. E se si sa k bizar dèfwa, ou achte tikè ou pa menm konfime l. Sa vle di ou pa peye l. Menm tikè sa w pa peye kou pa, li te ka vann li a yon lòt moun ki bezwen reyèlman vwa pati. Sa vle di, nou menm tou, petèt, sitiyasyon an li gen dwa konplike pou mwen, pou ou, pou yon lòt. Pa kont, nou menm tou, mezanmi, nou jwe mal, nan sans, nou jwe vrèman mal, nan sans ki rann ke jounen jodi a, majorite konpatriyòt nou yo ap soufri, pa ka vwayaje, espesyalman ki gen tikè nan men yo, sa ki prevwa vini, e ot. Men nou menm tou, m panse nou oblije gen yon lòt modèl de konsyans, se vre ekonomi an bèl, se vre fè lajan bèl, men ann fè lajan avèk etik, ann fè lajan avèk ideyoloji sosyal la, pou n panse, jodi a m fin fè lajan sa, demen m tou bloke. Paske se sa, se sa konpa ap fè n la. Konpa se youn nan konpayi, malgre Ayiti lòk, peyi pa mache, anyen pa mache, konpa desann Ayiti. Wi, li desann Ayiti, men jounen jodi a, apati de kou Copa Airlines pran, brother, franchman pa gon konpayi non ki pa ta ka ban nou ti sanksyon sa a. Kwak li pwofite de moman kowonaviris la, li pwofite de li. Fò m klè avè w, li pwofite de li. Men, nou menm tou, nou dwe fè bagay yo yon lòt jan. E se si, gon lòt faktè. Pa egzanp, si w se yon ajans de vwayaj, yon grenn moun rele w, li di w, monchè, m gen 60 tikè pou cancel pou mwen. Oubyen m gen 60 tikè retou ki fo, m ap fè w fè. 60 tikè retou ki fo, anviwon, bon, ann pran yon kalkil bazik ki se 200 dola ameriken. Ok? 200 dola ameriken, nèg la fè prè de 12 mil dola. Nan 60 tikè fo. Ou konnen nèg la pral panse kesyon liy ayeryèn nan? Li p ap panse de li. L ap fè kòb li. Pa kont, au fur et à mesure, kiyès ki pral peye sa? Rès kominote ayisyèn nan ki pa ka vwayaje a. Rès kominote ayisyèn nan ki gen tikè nan men yo la k ap soufri a. E se si Copa pa janm bay yon dat fiks, pa gen okenn moun k ap di nou Copa bay dat fiks. Copa pa janm bay yon dat fiks ke l ap fè vòl Ayiti. E Copa pa mete ni sou sistèm li an, ni lè w antre an kontak avè yo nan domèn agency, kòmsi w al antre sou sistèm empresarial, ki se konpayi pa w ke w kadastre a nan Copa, li pa bay yon previzyon. E se si Pòtoprens pa fè pati lis vil oubyen eta ke Konpa ap vwayaje pou le moman. Malerezman, enfòmasyon se sa li. E se si m ap di n mesye, ann fè bagay yo avèk plis etik, ann fè bagay yo yon ti pe plis kòrèk pou n evite yon ansanm de bagay. Paske se vre, bagay yo bon, nou te gen dwa toujou fè l, nou te gen dwa toujou fè 50 mil tikè retou, men avize konpayi a. Avize konpayi a moun sa yo pap pati ankò pou l pa pou l gentan konnen espas sa pap pati ankò. Si l t ap dekole yon liy ayeryèn ki ka pran, m te gentan di konsa, si l t ap dekole yon avyon ki te ka pran 60 moun, li ka dekole youn ki ka pran 30 moun. Li pa oblije fè depans lan pou granmesi. Sa vle di m panse se yon kesyon de konsyans. Konnen videyo sa anpil nèg gen dwa kòmante mal ladan l, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, men se yon kesyon de konsyans fò nou se konsyantize n nan bagay yo, paske men menm pèsonèlman m viktim, ou viktim, tout moun viktim de sitiyasyon an. E se si priyorite a jan m di l nan mezanmi se ann konsyantize n, ok. Ann konsyantize n pou nou wè kòmsi kòman nou ka jere tout bagay, kòman ke nou ka fè tout bagay mache ankò yon fwa nan nòmalite yo. De tout fason mwen remèsye w ou menm ki t ap gade videyo a, e ou menm ki son abòne nou jan n di an, nou remèsye w. E se si pa bliye aktyèlman nou prèske atenn bar de 270 abòne. Sa vle di m panse abòne an li depann de ou anpil, paske si w pa sipòte nou franchman nou p ap ka jwenn tout abòne yo san nou. E se si nou bezwen anviwon 1000. Wi, nou bezwen anviwon 1000. Kidonk, toutotan ke ou ka kontinye ede nou pataje videyo yo, ou ede nou voye yon, kite yon ti like pou nou, bay yon ti kòmantè, voye l bay yon zanmi w, voye l bay yon fanmi w, sa vrèman itil nou. Nou remèsye w anpil, ankò yon fwa, paske ou t ap gade videyo a. M espere ke n ap rejwenn ankò nan yon lòt okazyon. Ok, mèsi deja, bon vwayaj a tout moun. Pa bliye Robenson Trading se solisyon nan kesyon vwayaj. Ou bezwen tikè pou vwayaje Brezil et autres, antre an kontak avèk Robenson Trading epi n ap jere tout bagay e pa bliye n ap bay moun nan nan vil destinatè lan. Sètadi, w ap sòti Ayiti, ou pral Chapeco, ou pral São Paulo, ou pral Rio de Janeiro, ou pral Rio Grande do Sul, ou prale Florianopolis, ou pral whatever, Minas Gerais et autres, etc. Nou site zòn sa yo sèlman, nou pa site gwo koze a ki se Curitiba. Nou site zòn sa yo sèlman se kote nou konnen ki gen plizoumwen yon lavi meyè, e se si kote nou konnen ki gen yon kominote ayisyèn tou. Ok? Mwen remèsye w ankò yon fwa, paske w te chwazi pèdi yon ti tan gade videyo a. Pa bliye share li, pa bliye pataje l pou nou. Mèsi anpil. Bye.